time will come. Trust me. Si ou te ne pou t on sipèsta, pa gen anyen ki ka anpeche w sipèsta. Moun k ap pale, moun k ap di, de moun ki te renmen avè w, yo vin, yo al lakay ou. Yo chita a paran w, ou al lakay yo, chita a paran yo, manje sou menm tab avè w, epi y ap ouvè bouch yo nan entèvyou pou yo di ke yo pa t renmen avè w, jis pou kisa w konnen? Paske yo wè petèt ke ou pa nan menm ran sosyal avè yo, ou pa, for whatever reason nan, m pa konnen ki rezon, pou ki nenpòt rezon ki te dèyè sa, sa l te ye a. Pa kite sa jete w, wi l ap fè w kriye. Paske mwen menm, mwen, je suis quelqu'un, quand j'aime quelqu'un, j'aime avec mon cœur. M pa janm renmen avèk tèt. M pa moun ki renmen ak tèt, mwen renmen pasyoneman. Menm jan m fè mizik pasyoneman, m renmen tout sa m ap fè nan vi m, mwen fè l pasyoneman. E a moman ke m t ap fè l la, èske se pa t on erè l te ye? Petèt li se t on erè, men se menm moun sa ki te pi cho pran telefòn, ap montre m sou, malgre manadjè m te fè m siyen papye ke m pa gen dwa janm di a kiyès m ap sòti wi, ok. Moun nan pran nan videyo, fè videyo, ap fè w konnen ke o, ou se mennaj, ou se mennaj li, epi apre li menm ankò avèk bouch li, k ap ouvè bouch li, ap di o, li pa t avè w. Sa brile, men èske sa ap fè m anpeche m avanse? Non, byen okontrè. Sa sèvi m zepon. Mwen menm m di s on kòk gagè m ye. Tout sa w fè m pou blese m, pou fè m ret atè a, se li. Mwen m toujou di moun sa, si w ta, bon, si w pa ta renmen m avanse, pito, si w pa renmen m avanse, ok, cheri m geri, Akim, m geri. Si w pa ta renmen m avanse, pito ou di bagay de byen sèlman, sèlman de mwen. Depi w pran letan w ap detwi m ak pawòl nan bouch ou, tout wòch w ap voye ban mwen, lè w tounen tèt ou ap wè m bat yon gwo kay avè l. Si w konnen m manti al gade dènye videyo m nan. Se konsa m ye. M se konsa m fèt, mwen fèt pou sa. Mwen fèt pou lè ou voye pil sitwon ban mwen, gade m vire to, vire kò m, m pran dlo, m mete dlo, m mete yon ti sik, m fè yon limonad. Se pou sa m fèt. S on fanm konba m ye. Ok? S on fanm konba m ye. Mwen gen 29 ans Melosa chérie. J'ai 29 ans. Ok? Se on fanm konba m ye, anyen, anyen, anyen pa ka mete m atè. Depi ou panse nan tèt pa w, w ap vin pale m mal, w ap vin joure m, w ap di m betiz sou rezo sosyo, w ap di de bagay ke w pa konnen ki verite sou mwen, ou pran tan w, w ap kreye de bagay pou jiska pou kapab kraze imaj mwen, se lè sa w ap konstwi m. Paske mwen menm tout ma vi, m pa janm jwenn anyen gratis, kado. Tout sa w wè m genyen nan lavi m, mwen konbat pou yo. Menm jan Jesus la, si m te ret lakay mwen, m te deside m pa al nan Jesus la, kiyès ki t ap konnen m jounen jodi a? M t ap toujou chante nan legliz Advantis Pègam nan, epi vwala, pa gen moun ki t ap rekonèt mwen. Se menm jan m al Gwadloup, lè m pral Gwadloup avèk Réal Louis, sa vre, Réal te vin chèche mwen, san lajan, san anyen, li pran m, li ale avè m Gwadloup, ok. Lè m rive Gwadloup, j'avais que ma voix. M pa t gen pwofesè de chan, m pa t gen doktè, j'avais personne, j'avais que ma voix. Men m te konnen se nan konba m prale, m al goumen pami 19 peyi, m chanpyon. M pa moun ou ka met atè, ou pa ka souzestime mwen. Ou pa ka souzestime m paske mwen konnen kisa m vo. Mwen travay di pou valè m. E chak lè m leve, mwen mete valè sou valè m. Mwen make sure, chak jou m leve, ni lè sa pa bon ditou, ni lè sa bon, m met valè sou valè m. Lè sa pi mal, lè m pi grangou, ok. E pa nou tout non, pa tout pèp ayisyen konsa non. Majorite nan nou, nou toujou ap tann echèk on lòt pou nou bat bravo. Non! Si w pa eseye, ou pa menm konnen si w ap echwe. You have to try. Mwen menm mwen toujou di sa, moun, pawòl nan bouch moun pa ka di m pa avanse. E pa konbyen fwa y ap di m konsa, oh, ou gen talan, ou konn chante se vre, men ou paresez. Pa gen moun ki konn vi m. Èske gen moun ki konnen konbyen fwa m te Ozetazini m pa t ka vwayaje paske m pa t gen papye? Gen moun ki te konnen sa? Men nou te chita ap joure m paresez. M pa gen pou m vin plenyen bay pèsonn k ap joure m pou m ap di, oh non, pa joure m paresez non, se paske m pa gen papye ki fè m pa ka avanse, ki fè m pa ka chante. Non, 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 non. Se pa devwa m pou m vin eksplike nou sa. J'ai le devoir de continuer. J'ai le devoir pou m gade devan, pou m wè deviz mwen, pou m wè kote m vle ale, papye pa ka kanpe m, viza pa ka kanpe m, rezidans pa ka kanpe m, paske m konnen m gon rèv. M pa gen viza jodi a, m pa gen rezidans demen, men m konnen gon jou k ap rive, m ap gen rezidans kanmenm. Bon, menm ke m pa ta gen rezidans, m ap jwenn yon jan pou m pati kanmenm, paske j'ai une voix, j'ai un talent, Bondye te kreye m pou m chante, gon jan m ap rive, m ap kontinye chante kanmenm, pèsonn pa ka bloke sa. Mwen m di l chak jou, mwen m la lumière que je suis, je suis une lumière. Je le dis souvent, tantôt. Sa nou renmen ekri sou entènèt la, se paske se yo m viv. Nou konn konbyen jou depresyon te ka fini avè m? E sa fè yon moun tankou Yòl Derose, s on moun mwen renmen, m bay anpil enpòtans nan vi m. Konbyen fwa bagay la konn difisil, m konn rele l, m di, wi Yòl, m pa bon menm jodi a, l di m, pitit gade, pa vin plen ban mwen non, leve, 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 leve. Medite, priye. Se sa pou nou fè. Mwen menm sa m vle tout fanatik mwen gen menm tanperaman avè m. Anpil moun toujou ap di, oh, kote w jwenn tanperaman warrior sa? Ou tankou s on moun e kòmsi kon konbatan. M sonje lè m te nan Digicel Stars. On lè m ta chante on mizik sòlda dja twonpèt la sonnen. Epi Keke di m wè ou menm Annie, ou s on konbatant mwen vle wè w nan, m vle wè w o somè. Se la m vle wè w. Depi jou sa. Depi jou sa m mete nan tèt mwen, ok, mwen mete nan tèt mwen ke mwen s on moun ki vin sou latè pou m batay. M pa vini pou m jwenn anyen gratis. On moun fè m kado on bagay gratis, mèsi. On moun renmen vwa m, ou di oh my God, li gen talan. Tankou Fabrice Rouzier, Fabrice Rouzier ban m studio l pou m travay tout album mwen gratis. Merci Fabrice, je t'aime beaucoup et tu sais ça. Merci Fa, je t'aime. Ok, se vrè Alan, yo konsa, yo jis toujou, e kòmsi tout lavi majorite ayisyen se chita pou pale yon lòt ayisyen mal. Fò nou sispann a bagay sa. Paske tout bagay, ou imajine yon atis, ou bezwen pati pou al chante, ou pa ka chante. Nou konn konbyen doulè sa ka pote bay yon atis? Atò nou pran sa pou nou fè tounen yon pwopagann tout kote, oh yo pa ka jwenn viza, yo pa ka, ki fyète k gen nan sa? Men Yemi Alade, yo sot bay Yemi Alade refi la. M pa t wè tout jounalis an Frans, tout jounalis an Afrik t ap ekri about it pou di ke yo pa ba l papye non, paske yo tèlman kontan non. M pa wè pèsonn non ki te kontan. Ou konn poukisa? Paske yo konnen lè Yemi Alade al chante yon kote, se Afrika l al reprezante. Se Afrika l al fè pale byen de Afrika. Nou nan yon peyi kote ke peyi a deja ap mal fonksyone. Si yo pa ta bay yon atis viza, fò n ta santi nou ensilte, fò n ta gen pwoblèm wi. Fò n ta pran jenou nou pou atis yo wi, fò n ta pran e sak nou wi pou atis yo, paske se atis yo ki pou ale, ki pou al chante, ki pou al fè lòt moun konnen ke Ayiti existe, on est là, on a besoin d'aide, paske nou nan yon peyi kote ke tout est foutu, nou bezwen moun ki pou ede nou. Ok? Ou pa ka konprann ke, nou pa ka konprann ke kòmsi moun nan, nou pran le soin, gon moun ki di m ranje alonj lan, mwen ranje alonj mwen. Nou pran tan pou nou kontan ke, oh, yo pa ka jwenn viza. Nou konnen konbyen fwa mwen menm, ou konn sa ke sa deranje m pèsonèlman? Nou konn konbyen fwa m te chita m pa t ka soti ankenn mizik paske m pa t gen rezidans, m pa t ka pati? M sonje te gon atis ki te zanmi m on lè, ki pran entènèt pou mwen, oh, lè sa m mete on ti, mwen menm m fenk vini, s on just come mwen ye timoun. Se ban m y ap ban mwen, se rantre m rantre, se yon papa adoptif ki rantre m Ozetazini, pa vre? Kounye a la, yo ban m on ti foula e drapo ameriken, se te fredi. M mete bagay la nan kou m, mezanmi, pou fredi. Lòt la di konsa, oh, menm, ou pa menm gen papye pou ap mete foula ameriken nan kou w. On atis parèy mwen ki te di m sa sou entènèt la. Ou konn sa m te di tèt mwen? J'ai passé 2 ans, m pase 2 zan nan vi m, e sa k fè m ap remèsye avoka m anpil, ki te ede m anpil. M pase 2 zan nan vi m, m pa t ka pati. Men lè on moun ou di m sa, mwen konnen kijan l boule, kijan sa fè mal. Men sa pa t anpeche m avanse. Jounen jodi a, menm ke m vle al jwe an Zimbabwe, m pral jwe an Zimbabwe. M vle al jwe Dubaï, m pral jwe Dubaï. M vle al jwe an Afrik, m pral jwe an Afrik. M vle al jwe Paris, m pral jwe. Se tan, il faut être patient. Pa okipe ankenn moun k ap di w konsa ke, oh, ou pa resevwa.